Bonjou, bonswa. Kòm nou konnen l, Fanmi Pòt Ayiti se emisyon pa w la ki rantre lakay ou. Ou wè jou sa rive, ou wè François Jacquelin nan mikwo a, ou pa bezwen konn anyen ankò. Fanmi Pòt Ayiti se. Ou konnen ke depi jou sa rive fò n pote imaj pou ou. Pou kounye a nou nan komin Pò a Piman, kote nou vin fè distribisyon kat Blòk Jenès Sud Ayiti avèk sètifika yo. N ap gade sa k gen pou fèt jodi an. N ap rive nan tout komin nou te fè fòmasyon le 6 jen ki pase yo. Jodi a n ap remèt sètifika avèk kat yo. Gade sa! Paske se travay nou n ap fè. N ap pote kolaborasyon n ba lajenès la. Ou menm ki se yon jenès, ann pote kole pou sa chanje. Paske Ayiti se pou nou. Jodi a nou nan komin Pò a Piman, n ap avanse pou pi devan. Gade l. N ap salye w. Tout moun k ap gade emisyon sa, espesyalman kameramann nou ki se Robenson. Robenson, bon travay! Anpil moun ki reprezante miray sa douvan yon pèp depi l ti kat kat k ap goumen. Lespri Bondye montre n. Se pi bèl edisyon jounal ki pase sou chanèl YouTube nou. E kote jodi an nou menm antanke jounalis nou te sou teren an, nou t ap gade jèn Blòk Jenès Sid yo, Ayiti ki patisipe nan fòmasyon Blòk Jenès Sid la. E nou pase Pò a Piman kote nou al pote siksè pou nou bay moun yo kat sètifika ke nou te gen pou nou ba yo nan kad fòmasyon te pran de maladi kowonaviris la. Pou kounya nou Chadonyè. Chadonyè se non youn pi bèl vil ki genyen zòn kòt lan tou, ke nou ladann jodi an. Jodi an, n ap salye, anvan nou kòmanse n ap salye Robenson ki se kameramann nou. Se yon jenn gason ki gen anpil foug, k ap travay nan domèn medyatik lan. E tankou mwen menm, antanke jounalis de teren, ki gen pou pase nan tout peyi an nèt, nou gen pou nou ale la, nou kounye a nou Chadonyè, nou gen pou al Lèzanglè, Ti Biwon, e nou gen pou nou retounen Okoto demen si Dye ve, pou nou al travay. Jodi a sa k fè m plezi, se paske chak kote m rive, nou jwenn yon akèy chalere. Anpil moun renmen travay ke n ap fè a. Sa k enpòtan anndan sosyete a, se lòske nou menm nou vle jere tèt nou, pou nou di nou se jèn gason ak jèn fi ki pran yon lòt dimansyon anndan sosyete a. Se sa ki enpòtan pou nou. Gen de bagay ke m vle adrese sosyete sa jodi an pou m di yo, men ki malè k pandye sou tèt yo. M ap gade anpil kote m pase, moun yo gen pwoblèm dlo, yo gen pwoblèm manje, moun yo gen anpil pwoblèm, yo p ap travay, yo pa gen kòb nan pòch yo. Se sa k fè nou mal anpil. Nou ap gade pwoblèm moun yo nan sosyete a. Pou le ka, sa ki enpòtan, mwen vle di nou, si nou pa chache pou nou wè pou nou pot solisyon a sa yo, pwoblèm sa ke nou gen jodi an, nou pa anyen. Pi gwo pwoblèm nou, nou gen pwoblèm sechrès nan tout peyi an, pwoblèm kote solèy la tèlman cho, epi jaden malere yo pèdi, e gen anpil moun ki gen pwoblèm tèt fè mal nan moman akoz de solèy la, gen anpil moun ki gen pwoblèm lafyèv nan moman, men pa sitou pou yo di se maladi kowona, paske rezon an, mwen gen anpil bagay ki te pale de maladi kowona depi w fè fyèv ou gen kowona, men pa sa. Men jodi a, ann gade pou n wè, moun sa yo ki te nan konfinman, konfinman pral leve, men kijan, kisa yo pral fè pou moun sa yo? Leta ayisyen te pwomèt moun sa yo 3000 goud. Èske se tout moun ki jwenn 3000 goud lan? Ditou pa. M pa konnen ke gen yon 3000 goud ki gen moun ki jwenn li ak yo pa jwenn li. Pou kounya la, nou nan komin Chadonyè, e nou gen pou n fè jodi an, se yon fyète pou mwen pou m la avè nou, pou m toujou sèvi nou. Men n ap toujou poze kesyon sa. Sosyete sa ke nou gen jodi an, ki kote l prale? Ki kote l ap rive? Kisa y ap fè pou sosyete sa? Ki kote y ap mennen nou? Wout y ap mennen nou an, ki wout li ye? Dakò? Ki wout wout sa ye? Mwen menm antanke jèn gason, m deside m, mwen pran yon mezi pou m di chak grenn moun ki genyen nan sosyete a, se mete pyon w, mete pye w kote pou w mete l la, pou avanse, pou peyi sa a devlope, pou nou mete tèt nou ansanm pou n di non nou vle yon lòt Ayiti. Nou vle yon lòt Ayiti. Nou pa kapab ankò. M salye Madam Roche ki ki se yon fan pou nou nan emisyon, nou salye l, moun Chadonyè. Kòm aktivite ekonomik, kisa k fèt, kijan Leta wè yo, kijan peyi sa ap mache pou yo. Komin Chadonyè, kijan l ye? M poze tèt mwen kesyon sa, chak fwa w ap viv, mete tèt ou nan yon obligasyon pou w avanse. Chak fwa n ap viv, mete tèt nou nan obligasyon pou nou avanse. Paske nou gen yon sosyete ki fin ale, nou gen yon lajenès ki pèdi tout li menm, e nou menm, ti rès ma jenès ki rete a, sa k nan inivèsite yo, sa k aprann bagay pwofesyonèl, metye manyèl yo, kisa nou fè pou tèt nou pou n sòti? Èske se gwo ògèy? Èske se hèn? Jodi a mwen di nou, batay la fenk kòmanse. Batay la fenk kòmanse, se nou k pou fè revolisyon lajenès la. Si n te fè 1804, nou te fè goumen pou nou te mete okipasyon amerikèn deyò nan peyi a, èske nou menm n ap ka rete toutan esklav toutan? Esklav modèn ke nou ye jodi a, èske n ap ret ladan l pou toutan? Èske peyi sa p ap chanje? M ap poze w kesyon sa ankò. Menm jan w kontribiye nan kraze peyi a, e menm jan an tou, ou kontribiye nan refòm li. Nou Chadonyè, se te François Jacquelin zanmi w. Swiv mwen, swiv ou, pou n ka fè yon lòt peyi. Mèsi.